Kòmande jounen, pran kontwòl desten ou, e avèk lafwa, mache nan viktwa. Jounen, kòmande. Jounen, kòmande jounen. Emisyon ki ba ou pouvwa pou dirije chak maten. Jounen, kòmande. Jounen, kòmande jounen. Bonjou, bonswa, tou depan de kote ou menm ou branche emisyon pa w la e nan lè ke ou menm ou branche emisyon pa w la ki se Kòmande jounen w an, ami entènot. Nou rantre lakay ou ankò yon fwa pou nou kapab motive w pou w pran desten w an men. E sesi, si w pa pran desten w an men, ebyen se desten w k ap pran w an men. Se sa k fè, nan emisyon sa nou vin motive w an priyè, pa de deklarasyon, epi pa de seyans de fòmasyon, dansèyman, pou nou ede w grandi, pou konn yon seri de bagay, e poukwa pa, pou leve kanpe, pou pran otorite w, pou di, wi, yè m te ka konsa, yè m te ka ap viv konsa, men kounye a, m pa ka konsa, m pa ka ret konsa, m pa ka rete dan linyorans. Kounye a zye m louvri. Se pa tout jan vi m prale pou m aksepte l. Wi, pou m aksepte l. Maten an, nou te genyen pou n pote pou ou 10 baryè sou le plan fizik ki ka anpeche w debloke nan vi w. Yè nou te pale de 10 baryè espirityèl, 10 gwo baryè, e m kwè gen anpil nan nou ki aprann, ki pran nòt, e poukwa pa ki pral leve kanpe, ki pral motive, santinèl, konbatan, gèrye, entèsesè. M konnen ke nou pral leve kanpe, pou n pran de desizyon k ap bon pou vi nou. E jodi a ankò, nou retounen pou nou kòmanse pale de 10 baryè fizik ki ka anpeche w debloke nan vi w, ki ka anpeche w pase, ki ka anpeche w fè siksè, ki ka anpeche w rantre nan destine w. Ebyen, ann ale non. Ann ale pou n al konnen 10 baryè sa yo. Wè, premye gran baryè ki ka anpeche w debloke nan vi w sou le plan fizik, se kisa l ye? Se lè w pa gen vizyon. Lè w se yon moun ki san vizyon, lè w se yon moun ki pa gen vizyon, ou viv san direksyon. Ou viv san direksyon, ou leve chak maten, ou pa gen objektif klè, san objektif, ou wè sa m vle di w, san plan, san konnen kote ou vle rive, san konnen kote ou vle rive. Wè, sa se lè w pa gen vizyon. Moun sa fasil dekouraje ak lavi. Li fasil dekouraje avèk sa k ap vin sou wout li, paske se yon moun ki la vay ke vay, se yon moun ki just wè l ap viv epi l ap viv. Men li san vizyon, li san detèminasyon. Epi souvan moun sa yo, souvan moun sa yo, yo depann, èske w wè sa m vle di w? Yo depann de desizyon lòt moun pou yo avanse. Sa m vle di w, yo depann de desizyon lòt moun pou yo avanse. E sa fè menm liv Pwovèb, Pwovèb 29 vèsè 28, li pral di nou konsa ke lè pèp la pa gen vizyon, ebyen sa k vin pase, y ap peri. Lè yon pèp pa gen vizyon, y ap peri. Lè w pa gen vizyon, se kòmsi w menm kote w sòti w bliye, menm kote w sòti w pa konnen. Ou just ap viv. Ou wè sa m vle di w? E si w pa konn kote w sòti, ou p ap konn kote w prale. Oubyen kote w vle rive, kote w vle ale. Yon moun ki pa gen vizyon, tande byen, yon moun ki pa gen vizyon. Li pa konn sa l vle. Li pa konn sa l vle. Li chanje ide chak jou. Li chanje ide chak jou. E moun sa yo souvan jwenn yo, se son de moun k ap jalou de lòt moun. Kote ke lè y ap gade pwòp destine moun nan ap akonpli oubyen moun nan ap fè pwogrè oubyen moun nan ap avanse, yo vin jalou. Yo vin jalou de moun sa. Souvan jwenn moun ki pa gen vizyon, se moun sa yo ki souvan jalou de lòt moun. Paske lè moun nan gen vizyon, l ap gen mwens tan pou l wè afè moun. Lè moun nan pa gen vizyon, se son de moun w ap wè ki renmen foure bouch nan zafè moun. Li gen tan pou l pale mal, li gen tan pou l kritike, li gen tan pou l nan fè tripotay, li gen tan pou l fè kont bagay sa yo. Wè sa m vle di w, moun sa san vizyon. Ou wè, sa vle di yon moun ki gen vizyon, li pa gaspiye tan. Yon moun ki gen vizyon, zafè moun pa zafè l. Ou wè vizyonè a, menm mal ou pale l, li pa okipe w non. Li pa okipe w paske l gentan wè se yon pyè dachopman ou ye, se yon moun ou vini pou ralanti l nan vizyon l. Li pa menm okipe w menm paske l konnen si l al okipe w, se yon tan pèdi. Si l al okipe w, w ap ralanti l, tan l ta dwe pran pou l atenn objektif l oubyen pou vizyon ateri an, l ap pran plis tan. Ou wè sa m vle di w? Se sa fè yo gen de kouto nan zòrèy yo. Objektif yo se rive dwat o bi. Sa se moun ki gen vizyon. Yon moun ki gen vizyon, yon moun ki gen vizyon, li konn sa l vle. E l ap prepare tèt li pou sa. Paske l konnen l gon avni k ap tann li, li gon demen k ap tann li. Vizyon l gran, l ap prepare pou sa. Si se lekòl pou l ale, li pral lekòl. Si se aprann pou l aprann, l ap aprann. A di gwosè vizyon moun nan se gwosè sakrifis li. Li travay ak disiplin, li travay ak disiplin. Li pa kite pwoblèm fè l abandone. Li pa kite pwoblèm fè l abandone paske l konnen l ap kwaze sa yo sou wout la. Li dwe kwaze yo sou wout la, men l ap toujou kenbe tay. L ap toujou kenbe tay jiskaske vizyon an li menm li akonpli, rèv sa a li akonpli. Pou w debloke nan vi w, il faut que ou gen yon vizyon klè sou sa w vle tounen demen si Dye ve. Èske nou tande sa m vle di nou? Pou w devlope nan lavi, osinon pou w debloke, y a pafwa, fòk ou gen yon vizyon klè sou sa w vle tounen demen. Èske nou tande sa m vle di nou? Ebyen, se sa, se sa, se sa. Dezyèm bagay, dezyèm bagay, dezyèm baryè sou le plan fizik ki ka anpeche w debloke nan vi w, li se antouraj negatif. Antouraj negatif. Lè n pale de antouraj negatif, yon vizyonè, menm jan n sot pale talè a, li antoure tèt li avèk de vizyonè. Avèk moun ki gen menm vizyon avè l, avèk moun ki wè lwen ansanm avè l. Ou wè sa m vle di w, li pa antoure tèt li de yon ekip moun negatif, li pa antoure tèt li ki resanm sa sanm, li pa fè klan avèk de moun ki pa wè menm kote avè l. Ou wè sa m vle di w, pandan li menm li wè tèt mòn nan, epi moun yo menm, se pwent zòtèy yo yo wè. Ou wè sa m vle di w, moun sa a, ou mèt atann demen si Dye ve y ap rayi w, y ap tiye w. Lè yo wè w devni kèlke choz, y ap vin di w w ap fè stil sou yo. Yo te konn chita avè w, y ap bwè kleren, ap sesi, ap sela, ba, enben w ap vin ouvè kò w la, pa ouvè kò w. E sa yo pral di w? Yo p ap wè yo menm yo te chita nan gaspiye tan, nan domino, nan fè si, nan fè dat, ou menm ki te gen objektif la, w al mete yo nan sèk ou a, demen si Dye ve lè w atenn objektif sa, oubyen w atenn vizyon sa, enben yo pral di w w ap fè stil sou yo, kounye a w gen machin, w ap fè gran panpan, poutan manti wi, manti tan w pa genyen wi, ou wè sa m vle di w? Tan w pa genyen, w ap jere tan an yon fason aske pou vizyon w ki kòmanse ateri a pou l fin ateri nèt ale wi. Mezanmi yo di w ap fè stil, w ap fè, enben sa k fè sa? Paske w t al antoure tèt ou de yon ekip moun negatif, de moun k ap di w lè w di, a m ka moute mòn sa, epi k ap di w kot kibò, kibò w prale w pral moute mòn sa, ou pa kapab, ou p ap sesi. Lè w di, a m ap eseye fè tèl bagay, yo di nan, kibò sa, ou p ap kapab nan peyi sa, nan sesi, nan sela ba, k ap dekouraje w. E sesi si w jwenn youn, de, twa, enben atmosfè w pa reponn, atmosfè w se yon atmosfè negatif, enben w ap echwe. Mwen sa m di w sa a se yon piyon ki ka pèmèt ou pa debloke nan vi w. Aprann antoure tèt ou avèk de moun ki pozitif menm jan avè w, de moun ki wè nan menm dimansyon avè w, de moun ki obo fiks menm jan avè w, de moun ki panse, mwen sa m di w, pozitif, de moun ki panse, ki wè lwen menm jan avè w. Ou konn yon konsèy ke m ka ba nou, lè w se vizyonè oubyen lè w se yon moun ki vle rive nan vi w oubyen ki vle debloke nan vi w. Sa tèlman gen yon grand enpòtans lè w antoure tèt ou avèk de moun ki menm jan avè w, ki resanb sa sanb. Ebyen, lè w pa antoure tèt ou avèk de moun ki sanble avè w, men sa k vin pase, yo gen posiblite pou yo enfliyanse w. E lè yo enfliyanse w, gen de bagay ou fè nan pase w, ebyen, ki ka vin tounen yon pyè dachopman pou vizyon w demen si Dye ve. Wi se vre w ka rive, men gon dosye non w te site ladan l, gon bagay ou te pase ladan l, gon bagay ou te fè, gon aksyon w te poze, ebyen li pèmèt ke gon dimansyon w ta vle atenn nan vizyon w pap ka atenn li paske w gentan gon kat make, gon bagay ou te fè nan le tan ki pral pèmèt vizyon w pa ka ateri. Twazyèm gran baryè sou le plan fizik ki ka anpeche w debloke nan vi w, li se mank dedikasyon. Mank dedikasyon. Toutotan w ka fòme tèt ou, fòme tèt ou. Paske tank ou gen plis konpetans, ou pa konnen kote opòtinite ap sòti. Ou wè sa m vle di w? Li difisil pou w pwofite de yon seri de opòtinite si e sèlman si ou pa pran le tan pou fòme tèt ou. Toutotan ou jwenn pou w fòme tèt ou, aprann se aprann. Depi w gen posiblite a, depi w wè li p ap deranje w, e pa yon tan w al gaspiye ladan l, ebyen se aprann. Pran swen tèt ou, kwè nan tèt ou, epi kraze bèt ou. Katriyèm gran baryè sou le plan fizik ki ka anpeche w debloke nan vi w, tande sa byen, li rele mank de disiplin. Depi w pa gen disiplin, ou se yon moun ki endisipline, ou bòne nan vi a. Ou tande m? Ou bòne. Sa di ke depi w pa gen disiplin, se youn nan baryè ki ka koz vi w bloke. Aprann disipline lavi w e de la etan gen de opòtinite mank de disiplin ka fè w rate. Gen de bagay, gen de somè mank de disiplin ap fè w pa ka rive. Mete disiplin nan vi w. Senkyèm baryè sou le plan fizik ki ka anpeche w debloke nan vi w, li se parès. Li se parès. Lè yon moun parese, vi an ap fèmen pòt sou ou. Non sèlman w ap bloke tèt ou, e w ap bloke opòtinite w tou. Paske gen de moun depi yo gentan konnen w parese, menm pòt yo p ap ouvè pou ou. Yo ta depoze w tèl kote, yo ta pran w vre wi, men yo gentan di, ah, entèl, entèl se kraze sa wi, entèl se, wè, ou bloke yon seri de opòtinite, ou bloke vi w lè w se yon parese. Ou toujou ap di, demen m a gentan, pita m a gentan fè, oubyen m a gentan antreprann, oubyen m a gentan fè pou leve sa, wè sa m vle di w. Ou fè 10 jou ladan l, 10 jou ladan l pou leve l. Parese, l ap difisil pou menm manje alevwa ta rive nan vi w. Ou konprann, parès se yon gwo baryè sou le plan fizik ki ka anpeche w debloke nan vi w. Se sa k fè yon parese p ap janm ka yon bon lidè nan vi l paske olye l fè, li toujou ap tann yo fè pou li. Se fè pou fè tout bagay pou li. Sizyèm gran baryè sou le plan fizik ki ka anpeche w debloke nan vi w, se kiyès li ye? Move jesyon tan. Moun ki pa aprann jere tan yo. Ou plis gaspiye tan ke w itilize tan pou fè bon bagay. Ou konprann? Bagay k ap itil, bagay k ap bon pou ou, bagay k ap kontribiye nan vizyon w, bagay k ap kontribiye nan vi w. Wè sa m vle di w, sispann gaspiye tan paske le tan, lòske w pa met aksan sou tan, sa ka pèmèt ou pa debloke nan vi w, sa ka pèmèt ou pèdi opòtinite nan vi w. Èske nou konprann sa m vle di w la? Setyèm baryè a, li pa lòt ke laperèz, laperèz. Lè w gen yon espri de kilpabilite, ou souzestime tèt ou, ou wè sa m vle di w, ou pè, ou pè, ou pè kritik, ou pè jijman moun ap fè sou ou, ou pè echèk, ou pè afwonte, ou pè pran risk. Non, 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 non. Gen de bagay pou w rive fè l, fò w riske. Gen de bagay pou w rive atenn yon objektif, pou w atenn yon vizyon, li mande anpil risk, li mande anpil afwontman. Ou pè afwonte, ou pè, a si m ta fè sa, m pè pou m pa sesi, m pè pou m pa reyisi, e m ta antreprann biznis sa vre, men laperèz, laperèz, se youn nan gwo blokaj ki ka pèmèt vi w pa avanse, ki ka pèmèt vi w pa rive. M pè jan peyi sa prale la, bagay, si n ap gad sou peyi jan l prale, nou p ap janm antreprann. E si n pa janm antreprann, nou pa konn pou kilè bagay sa la. Ebyen, n ap mouri konsa. Se yon vyolans pou fè, se yon vyolans pou di, a, menm ke tèl bagay, tèl bagay, m ap fè tèl bagay. Afwonte, afwonte laperèz, se youn nan baryè ki ka koz ou bloke nan vi w. Uityèm baryè a, se kisa li ye? Li rele souzestimasyon. Lè w souzestime tèt ou, ou toujou kwè ke w pa kapab, ou toujou kwè, m p ap ka rive nan nivo sa. Ou tou met nan tèt ou ke, a, m p ap ka gravi echèl sa. Men sa se youn nan bagay ki ka pèmèt ke vi w bloke. Nevyèm baryè sou le plan fizik ki ka anpeche w debloke nan vi w, kisa l ye? Se sa yo rele neglijans sante fizik epi mantal. Gen de moun a pwòp tèt yo, yo pa pwoteje tèt yo, yo pa pran swen tèt yo. Yo pa pran swen tèt yo, yo aji nenpòt kòman avèk kò yo, yo pa pran swen kò yo. Wè sa m vle di w, sa sèlman ka anpeche vi w debloke. Gen de jan w konpòte tèt ou, ou p ap pran swen kò w, ijyènman palan, ijyènman palan ou p ap pran swen kò w, ebyen li fè atmosfè w, li pa ouvri yon bon atmosfè pou ou, li pa ouvri yon bon atmosfè pou ou. Lè w pase kote yon moun, kò w sèlman bay moun nan yon kalòt, moun sa, menm ke l ta anvi fè yon bagay pou ou, pwendvi, m pa konnen, men l ap santi l nwi, ou nwi moun nan, ou nwi moun nan. Sa vle di lè w neglije tèt ou, ou pa pran kontwòl sante fizik ou, ou fè sa w vle ak kò w, Enben gen de nivo ou pral rive demen si Dye ve, gen de bagay ou ta dwe jwenn pou fè ak kò w, ou santi kò w pa reponn, paske ou gentan gaspiye kò a depi avan, ou pa jere tèt ou, ou pa jere sante fizik ou, e menm sante mantal ou, ou wè sa m vle di w, e depi pa gon bòn jesyon sante fizik e sante mantal, gen de opòtinite w ap pèdi. Paske gen de bagay lè w pral ladann yo mande w èske w an sante. Ou neglije tèt ou, pa p manje, ou fè tèt ou soufri. Enben gen de travay pou jwenn, yo mande w dosye medikal ou pou wè nan ki nivo w ye, si w anfòm. Sa fè menm jwè foutbòl ou wè la, si se pa magouy, yo mande w dosye medikal ou. Gen de jan ou wè souf ou ye, gen de jan ou wè w asmatik. Tan ou ka wè asmatik la, se yon neglijans ki te fèt nan benyen ta a. Wè sa m vle di w? W ap benyen ta a. Ou fè tout afè w ta, ou konnen li ka gon repèkisyon sou kò w. Ah, ce n'est rien. Ou wè sa m vle di w? Ce n'est rien. Non, ou pa jere tèt ou, medam mesye, gen de opòtinite ou te ka jwenn, ebyen, si w pa an bòn sante, li ka fè w pèdi opòtinite sa. Sa se youn nan blokaj ki ka koz vi w pa avanse. Il suffit que se pa ou menm ki fè neglijans avèk sante w ki koz. Dizyèm baryè sou le plan fizik ki ka koz vi w pa debloke, se yon baryè ke nou pral site la ki esansyèl anpil, anpil. E sa fè nan emisyon nou gen pou nou fè espesyalman pou nou pale an gwo de chak baryè sa yo. E n ap pran ti tan ladann, n ap pran ti tan ladann ki se kiyès? Mank de kredibilite. Mank de kredibilite, anndan l ou pral wè yon moun ki enfidèl, ok, yon moun ki pa lwayal, lè w pèdi kredibilite w, ebyen sa ka koz ou bloke nan vi w paske gen de opòtinite ou p ap janm jwenn oubyen ou p ap rive atenn yo. Nou konprann. Maten an, mwen te kontan pou m te pote 10 baryè sou le plan fizik ki ka anpeche nou debloke nan vi nou. E yè nou te pote pou ou 10 baryè sou le plan espirityèl, men jodi a nou pote 10 baryè sou le plan fizik. Deja, mete aksan sou yo yon fason aske pou nou kòmanse yon lòt paj nan vi nou. Mwen te kontan pou m te ansanm avèk ou. Pa bliye abòne, pataje e like an fason aske pou verite sa yo rive pi lwen ke posib. N ap tann ou pou yon lòt emisyon. Ke Bondye kontinye beni w, ke Bondye kontinye pwoteje w pandan n ap tann kòmantè w, kesyon w, pwendvi w nan emisyon pa w la ki se Kòmande jounen w. A la pwochèn.